Bebe, m pa konprann ou jodi a non. Mwen leve tou bèl maten an. Ou sot ka kèk ti nanaj wi. Fè m konprann ou. M pa okipe w. Konnen ke gen de kòmsi kote ke w ap travay, gon jan pou ye. Atis kòmsi w avèk yon direktè, ou detache avèk li, gen yon konpòtman ou sipoze gen. Paske si kòmsi nèg la ap antre yon kote, ou menm tou w ap avèk nèg la kòm rapwoche li, ou pa ka kòmsi rete dèyè. An pasan, m gon bagay ke m bezwen pale ansanm avèk ou la. E mwen estime kòmsi anndan kay la ou fè twòp twòp travay. Atik mwen te kòmsi anvizaje yon moun ki pou travay. Atik m pa konnen kisa ou panse ou menm. Atik konnen mwen m nan lari chak jou, m pap jwenn li. Sipozon ke ou jwenn yon moun, men pa pran moun kòmsi ki jèn fi. Ou ka pran moun a la rigueur de karantèn yo konsa ki pou travay nan kay la. Bebe m konprann tout sa w di an wi. Menm ke nou pral gen yon lòt kay se vre men kote m ye a m ka fè travay la m pa oblije ap pran moun pou vin travay be. M pa vle, ou te pale sa avè m deja m te di w m pa asèpte. M pa wè pou ki rezon w retounen nan sa ankò. Mom, epi, nou pa gen timoun k ap sal rad. Ou menm ou pa menm gen tan pou sal rad. Mwen menm m pa sal rad. M lave ti sa k genyen yo. Yo pa twò sal rapid epitou m ka fè travay yo, ou pa bezwen pran moun. Al pran moun nan la, m pa anvi w pran moun cheri. De tout fason, m pa asèpte a sa w di m. Ou resi di m yon bagay m pa vle wi. E jan m di w la baz. So, bagay sa, e se konsa vi an ye. Se jan m di w la ye. Ou di yon gwo bagay la. Pawòl sa rive sou mwen anpil. Anfèt, ou di konsa, se pa sa m renmen an pou m fè. Se pito sa k ap rapòte m lajan an. Sa se yon gwo bagay. Yeah. Di mwen pou ou. Mèsi, man. Ann avanse non, man. Ou sot di yon bagay la, m potko soulinye l. Ou te di konsa, ou ka envesti tou. Nan sa m pral envesti an, si gen posiblite ou ka envesti tou. Ok. Ou te di m li mèt se chabon, li mèt se yon moun ki konn fè chan, li ka envesti nan li pou l antre lajan. Mwen m pa gen pwoblèm a kèlkeswa jan yon moun ka fè kòb. Paske nan lavi tout moun gen menm nivo, m te ka di. Se pa paske moun sa gen machin, moun sa pa gen machin pou m di yo pa menm moun. Ok, so m konprann tout sa w di an, m pa gen pwoblèm, n ap avanse, epi pou n konn sa n pral fè, m pral kot manmi m, m pral pale avè l, m pral di l, men m te vin kote w, paske manmi m konn toujou di m fò m ankouraje m pou m vin kote w tou, paske ou konn kèk ti bagay de bagay sa yo, de biznis, epi kounye a nou menm pou n avanse. Anfèt, men sa n ap fè. Sa w di an, m pa dakò avèk ou menm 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 menm. Paske gen de etap kòmsi ou vin rive nan vi an, m panse ke si ke Bondye ap beni w, ou menm tou fòk ou beni yon lòt moun tou. E m pap ba w manti, pou kote ke nou sòti, nou rive la, e pou kalvè, e pou mizè ke ou pase nan lavi w, pou Bondye kòmsi kapab pase avèk ou. E si l fo, m te kapab jwenn yon moun men pou m fè byen, m t ap fè l. Imajine w nou fè gon ti pitit la ansanm avè nou. Li menm fòk li al nan kou, ou menm tou gen kèk bagay tou ou sipoze kapab fè. Fòk ou gon moun ki la nan kay la ansanm avèk ou, ki pou voye je sou, ki pou ede w nan seri de bagay. Pwodè m pa menm gen tan menm. Ke li vin Ayiti sèt, men ke li pa la avè nou chak jou. E ti pitit lan, li gen nan kou pa li menm pou li ale. Èske ou menm ou ka la pou kont ou si ke ou vin gon malèz? Kiyès ki pou kou avèk ou? E sitou nou pa gen vwazinaj pre nou. Antoulèka, m pap ba w manti, make sure ant demen si Dye vle oubyen nan mitan semèn nan, ban m moun nan ki pou travay isi a. Kòm se nou youn ki pou asèpte, m pa ka di w anyen. M asèpte, men e pa mwen ki egzije w pou w fè l. M te ka fè tout travay mwen. Ou deside pran moun nan, ou mèt pran l, pa gen pwoblèm. M asèpte avè w. Eh, banm di w cheri, pa kòmsi aksepte avèk mwen. M panse ke tout sa ke m ap fè se pou byen w li ye. Imajine w, pa kòmsi de chak jou pou nan pase twal mouye pou nan fè manje chak jou. Bagay sa pa alamòd ankò. A di ke ou sipoze kòmsi kapab pran moun la ansanm avèk ou ki pou ede w nan yon seri de aktivite ke w ap fè. A di ke ou sipoze fè l. Antoulèka, m pa konnen ke selon de mwayen de kontak ou genyen, si ke ou gen yon zanmi, rele yon zanmi, oubyen tou fè ou ba w yon moun, menm si w se yon moun ki nan karantèn yo. Si m ba l kòmsi ti jèn fi kòmsi pral vin travay la, ki pral pran jèn ti blòdè antre anndan kay la, m pa jan de bagay sa yo, m pa ladan yo. Sitou ke li se yon jèn li ankò, m pa l kòmsi jèn fi ap vin la, k ap vin travay isi a. Pran moun ki nan karantèn, alarigè 45 an, pou met travay isi a. Ok cheri. Ou panse l fasil m ap jwenn yon moun 45 an vin travay lakay ou an la? Bon m panse ke avèk pasyans, pa gon bagay ou bezwen w p ap jwenn li. Ebyen ok, m pa t ap janm al pran yon jèn fi, men m pa kwè 45 an. Bon cheri, m di w pou yon moun nan 40, nan karantèn yo. A la rigè 50 an menm ok. M pa gen pwoblèm. Ben ou serye? M trè serye. Ebyen, si ou deside, m ap chèche l. Pa gen jèn nan, m ta gon ti ji. Gen ji wi. Ebyen ok. Antre pou ou? Silvouplè. Ebyen ann antre, n a pran ji a. M fatige, m fò poze m la toujou. Anba ti choukoun nan la. Pran ti van la menm. Anben reziye w. Ooh. Bagay shop lan vre m wè l enpòtan paske nan moman la m wè ti jèn yo sèjousi m wè yo amelyore nan sa y ap mete sou yo konprann so lè m antre Etazini gen yon shop m wè ki vann de bon bagay so m pral eseye fè kòmand kèk bagay epi pou n ka konstwi pou n avanse. Monchè, gon bagay nan biznis lan. Si m ta pran egzanp ant yon iPhone avèk yon lòt telefòn Android kèlkonk. iPhone nan, ann di son yon telefòn ki liks li ye. M pa konn si m byen di bagay lan. Bon wi, e sa, nou te ka di sa. Ann di se pou moun ki gen lajan, si m ta di l konsa. E pi, menm jan iPhone nan kapab fè yon apèl, ou kapab ale sou rezo sosyo, bagay sa yo. E pi, ann di Chin menm chwazi fè yon lòt ti telefòn Android, yon telefòn òdinè konsa. Sa iPhone nan fè a, ti telefòn yo kapab fè l. E Se jis pou m di w ke lè w ap fè biznis, ou dwe fè biznis la pou tout kategori. Ou dwe fè l pou moun ki gen kòb, ki gen gwo kòb, ou dwe fè l tou pou moun ki gen ti kòb. Sa ka rive se nan pèpè ou kapab fè plis kòb. Ou fè, sa ka rive ou pa al vann pèpè a. Men si w kapab jwenn yon moun ki kab vann, ou envesti nan moun nan. Ou di, men tèl bagay m ap fè, men tèl bagay m ap fè, chak tan w ap pote tan kòb ban mwen. Ou pa bezwen konn si moun nan fè milyon, men fò moun nan make sure ke sa m mande an ou pote l pou ou. Si w di w pral fè yon shop kote w pral vann bagay ak gran mak san ke m pa presize, m pa kòmsi site non yo, m panse ke e menm jan tou pandan shop la ap fè kòb, yon madanm, yon ti machann pèpè, l ap fè kòb tou. K ap fè kòb pa l tou. Yeah. Tout moun ap viv, tout moun ap fonksyone. Ou vann pou tout ran. Paske si w ap vann yon Louis Vuitton la, malere, sa yo rele malere yo oubyen malerèz yo gen dwa pa gen kòb pou yo achte Louis Vuitton an, epi se nan pèpè a yo kapab jwenn yon Louis Vuitton tou ki pa kòmsi menm ansanm avèk sa w pral vann nan shop lan. Ki pa menm pri tou. Egzakteman. Li mete l kanmenm. Sa vle di, ou vann pou tout moun. La, sa se yon lòt ide kòmsi m te kapab ba ou. Ebyen mwen menm, m soulinye sa n pale an. So m panse n ap avanse. Ebyen, pa gen pwoblèm. Si gen lòt, wi, si gen lòt bagay w ap bezwen menm. Si gen lòt bagay n ap ajoute, m ap fè w konnen paske anvan m ale w ap ban m nimewo w epi pou m ka jere kèk bagay pou m ka pale. Bon, ebyen, m te kontan wè w menn, m te kontan fè konesans ansanm avèk ou. Monchè, m p ap ba w manti, m vrèman kontan menn pou ti bout pale sa n fè an. E li enpòtan tou, paske nou pale de gran choz, de bagay ki enpòtan nan lavi. Anfèt, m prale, m panse lè m rive m ap rele w pou m ka di w ke m rive. Enben, pa gen pwoblèm, Kelly. Ban m mete w deyò non. Ban m mete w deyò. M mache, m mete w deyò. Oh, madan kòmandan. Oh, kòman w ye menm? Apa w ap pase sou mwen w pa rele m, ou gèlè bliye m. Kòman w ye? Kòman aktivite yo ye? Non, se pa bliye m bliye w non, ou konnen m lwen m ap pase la, si w pa rele m m pa wè si e ou menm non. Sa w ye, ou anfòm? Ou konnen nou la. N ap goumen. M aprann bagay yo wi. M aprann tout bagay chanje pou ou, m byen kontan. Kòman kòmandan ye menm? Wi, ou konnen m anfòm wi. Depi w ap priye Bondye, pa gen anyen l pa ka fè pou ou wi. Tout bagay chanje ou konnen. An, vrèman vre. Kòmandan te di m li pa menm kote ansanm avè w ankò. E sa k fè w genlè pa wè l? Ou pa pale avè l nan telefòn? Non, nou pa tèlman pale non. Ou konnen m gen pil bagay m ap regle, m pa tèlman gen tan pou bagay telefòn. Bon, m pa prete non, m te kontan wè w. Ou konnen m deyò lontan, m fatige. Ale. Ebyen ale non, al repoze w. Ok, n ap ale. N a revwa ankò. E Julie, m pa, pa, sa m pral di w la m pa vle w di e jalouzi m ap fè non, men m pa konprann Kelly ditou, ditou, ditou. Depi lè Kelly fin vin konnen se ou k manman l lan, Kelly pa ret sou mwen. Kòmsi m pa konprann jan Kelly ye a menm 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 menm. Paske Kelly pa fè jounen nan kay la ankò, tout jounen se lakay ou l ye. Avan m kòmanse m di w m pa vle w panse se jalouzi m ap fè men m jis ap pale sa k fè m mal paske pou mizè m pase ak Kelly m pa rete wè kounya la pou Kelly ta gentan kòmanse ap bliye m granm maten sa Kelly pa ret lakay mwen ankò m pa wè Kelly, Kelly kite m fè jounen nan kay la pou kò m malgre m konnen mari m pa la li lage m nan yon kay pou kò m tout jounen Kelly nan lari Kelly nan lari tout jounen m kòmsi m vin pale avè w pou m wè. Si w te ka pale avè l pou mwen pou l te ka chanje paske m pa konnen, m pa konnen si se ou k pale avè l ki fè l vin konsa, m ta renmen konnen paske m pa vle rete a sa k nan tèt mwen an pandan ke li pa yon verite ou konprann sa m di w la, m vle konnen si se ou menm ki fè l chanje avè m oubyen èske se li menm ki chwazi konsa. Paske m pa konprann Kelly ditou ditou. Paske lè bagay la ap degaje anndan m, fò m ka mete l deyò, fò m ka pale, paske m pa alèz lè bagay la ret ap manje m anndan m konsa. Bon m di w madam Nadine, m tande tout sa w di m yo. Ou wè, m se sèl moun, menm ke yo ta tande yon moun ta vin di w mwen ta di Kelly yon bagay, jamè. M p ap janm fè yon bagay konsa. Sa ka rive Kelly vin gen jèn jan l ap regle, li vin pa ba w tan. Mwen menm m p ap janm ka ouvè bouch mwen pou m di Kelly sa non. Ou wè se mwen menm ki pouse Kelly. M p ap janm ka di Kelly pa ba w atansyon bagay sa yo. M konprann sa w di a wi. Li te konn abitye ba w lanmou li vin pa ba ou l ankò. Se pa mwen menm madam Nadine. Kòm ou di m sa, m pral pale avèk Kelly. M pral konn sa l genyen ki fè li pa ba w atansyon an. Gen de bagay ou pa t menm bezwen panse yo, ou di kòm ou di m sa. Ok, men gen de bagay ou pa menm bezwen panse yo. Pou m ta fè Kelly pa pale ansanm avè w, sa pa ka fèt. Sa pa ka fèt. Menm pou blag. Menm ke l ta di m ou fè l yon bagay, mwen p ap kwè l. M p ap janm ka kwè nan Kelly paske pou sa w fè pou Kelly, sèl Bondye nan syèl la ki wè l. Gen de bagay m p ap janm ka fè. Ebyen ok Julie, m te jis vle di w sa, men se pa paske m konnen se ou menm ki ap di l yon bagay vrèman non, konprann? Men ou konnen, jalouzi a dèfwa li nan nou, e lòm nou ye, paske pou jan ke li te konn ap fonksyone avè m, m vin wè li chanje, m te di fò m pale sa ansanm avè w. Jan w di an vre, li kòmanse jènjan tout jounen, sitou ti fòm li te gen an, m pa janm wè l ankò. L ap panse oubyen l ap chache lòt. Men pa gen pwoblèm non, nou prale wi. Nou pral gade, nou pral fin gade kay la. Paske m wè bòs yo fè yon kanpe lontan sa. M pa konnen. Kelly. Manmi. E rezon k fè nou vin chita la pou n fè yon ti pale paske m santi se dènye tan kòmsi m santi ou pa ret sou mwen ditou. Ou plis fokis sou Julie. M pa gen kontwòl ou nan kay la kòmsi ou prèske lage m pou kò m. M mèt ap chache w nan kay la m pa ka wè w. Vire tounen s on sèl kote w ye, kay Julie, kay Julie.